Bonjou, bonswa e tout fanatik, zanmi e tout kretyen e ki toujou ap tande nou. Nou se lekòl e legliz Benkèt an la pèsòn de Nesly e Dorcely ke anpil moun rekonèt sou non Patrick. Nou ap fè yon kout videyo e pou nou kapab esplike w enpe de lekòl pwofesyonèl ke ki genyen pou etabli l nan Benkèt e apati de mwa jiyè ke premyè sesyon an e l ap kòmanse avèk opsyon ke nou genyen pou nou mete nan lekòl la ki se kouti, e kosmetoloji, ar floral e dekorasyon, e kosmetoloji, nou deja di sa, epi lè fini, e kwizin e patisri. Men avan tou, nou genyen yon bèl panse pou ou menm, e yon otè ki di ke une pierre éprouvée, une pierre angulaire de prix, solidement posée, celui qui la prendra pour appui n'aura point hâte de fuir. E fui, fui, ah, fui, se fui, e F U I R. E une pierre éprouvée, une pierre angulaire de prix, solidement posée, celui qui la prendra pour appui n'aura point hâte de fuir. Ankò nou salye w dans le nom précieux de notre Sauveur, notre Dieu, notre Rédempteur Jésus-Christ, qui a été immolé, cloué sur une croix, e sesi li te aksepte bay vi l, li te pran lamò, se pou mwen menm avè w, pou limanite, e nenpòt moun ki fè e pa dakseptasyon sa, e san sa ki te koule a, ki aksepte Kris kòm sovè yo, yo ap genyen lavi etènèl an Jezi Kris, notre Dieu. Ankò, nou pral esplike w e lekòl pwofesyonèl la, l ap dirije pa yon jèn, e li gen pou administre pa yon jèn tòtigèz, e k ap kite kapital la, e se si ki diplome yon inivèsitè ke l ye nan administrasyon, e li menm tou, e ki vrèman diplome nan haute couture, e oubyen gen moun ki konnen tèm sa pi byen, haute couture, oubyen kouti modèn. Sa vle di ke soti nan senp kouti a epi tonbe nan kouti modèn, e se yon bagay vrèman ke nou t ap chèche nan Latòti. Nou pa di ke pa gen moun ki diplome nan kouti modèn nan Latòti. Nou pa di se jèn sa k premye moun. Men, nou menm nou t ap chèche l, sitou nan zòn bò kote nou an, pou nou te kapab lanse aktivite sa a byen pwofesyonèlman, e se si li ofri tèt li, l ap vini Latòti pou bay konesans li a moun ki bezwen pran konesans ke li menm li gen. Se pa sèlman nou di w tankou nan haute couture, men li se yon moun ki diplome nan administrasyon, e sa vle di ke se yon moun ki ka administre nenpòt enstitisyon e done. E se yon jèn Latòti, e se si nou te pran yon bon ti tan pou nou pale avè l, men se pa paske non, li pa t vle, men lefè ke li menm li poukò, konsi ke responsab tèt li, konsi se pa yon jèn marye ke li ye, li depan de paran l jiskaprezan, e li te oblije kontakte paran l. Nou konnen, le pli souvan lòske jèn yo vle bay konesans yo Latòti, E sa konn rive ke moun yo, yo toujou di ke, e menm jan Jezi Kris te di l ke yo pa janm apresye e bay moun onè, yo pa janm respekte, bay moun valè, e se ke ki soti menm kote avè yo. E nou espere depi jounen jodi a, nou pral montre ke e pou nou bay yon pitit lakay tout valè, tout sa l genyen, e nan djakout li, nan konesans, nan sa l t al aprann, e pou l vin pataje ansanm avèk nou. E se si pou moun ki bezwen aprann kouti, non sèlman lè w fin aprann kouti senp lan, e li menm, li gen pou fè entèvansyon l tou, e depi w vle pase nan kouti modèn nan pou w aprann fè tout kalite modèn rad, e espesyalman rad maryaj, e lè sa li gen pou l fè entèvansyon l, l ap di w nan konbyen tan w ap pase nan lekòl sa a, e pou w aprann fè jan de bagay sa yo. Nou espere ke ou va konprann nou, e se si se an jiyè, si Dye ve, e nouvèl sesyon an ap kòmanse avèk jèn tòtigèz sa a k ap vini pou administre lekòl pwofesyonèl la, e n ap di w deja, e kontakte madam Roselie epi pou enskripsyon yo, pa bliye ke nou deja ba w flash nan flyers yo, enskripsyon an ap koute 250 goud. E 250 goud, enskripsyon ap koute pou tout opsyon yo. Se ke kouti, e kosmetoloji, ar floral, e dekorasyon, epi kwizin e patisri. Nou espere ke ou va konprann nou, epi ou va sipòte lekòl sa, epi lè fini genyen yon pase men ki fèt, yon refòm ki fèt nan non an, e nou kwè ke non an, e l ap chanje trè byento, nou gen pou nou pote l ba ou, w ap wè l nan flyers yo ki gen pou distribye nan tout zile Latòti. Se toujou sèvitè ou, Dorcély Nesly.